Bonsoir a tout moun kap swiv chanèl la, mwen kontan retrouve nou jodia pou yon nouvèl video. So nan video jodia nou pral pale lanmou. Nan bagay ki ap fè aktyalite jodia se relasyon ki pa ka dire. E youn nan kesyon anpil moun ap poze se poukisa, se poukisa ou kisa ki fè relasyon yo pa ka dire. Kesyon sa se yon kesyon ki ante anpil moun, se yon kesyon ke tout moun ap poze tèt yo. Kisa ki fè ke anpil relasyon nou wè pa ka dire? Anpil relasyon ke nou te wè avni nan yo, ke nou te di ke nou ka pran relasyon sa yo kòm egzanp, e ke o final, ou pa wè fen yo, ou pa wè kijan yo fini. So, nou pral pale, nou pral poze sètèn kesyon, nou pral poze kèk pwoblèm, e nou ansanm nou pral eseye wè kijan nou ka aranje sètèn sitiyasyon. So, mwen sonje yon lè m t ap pale avèk de moun, anfèt de moun ki pi aje, ki gentan gen vi yo, anfèt ki gen pase yo tou. M t ap pale ak yo, m t ap poze yo sètèn kesyon sou kijan ki fè relasyon kounye a yo pa ka dire. Paske moun sa yo se de moun ki t ap fete 35 an maryaj, donk mwen te eseye poze yo kesyon an. Youn nan repons ke yo te ban m se ke jenerasyon pa nou an pa menm ak jenerasyon pa yo a. M te poze yon kesyon ki kote ke mwen te mande yo ki diferans ki genyen ant jenerasyon pa nou an ak jenerasyon pa yo a. Mesye a te gade m, li ri, epi aprè li di m, Nan jenerasyon pa m nan, lè m gen yon bagay ki kase, m te konn kole l. Lè m gen yon bagay ki chire, m rekoud li. Lè m gen yon bagay ki deranje, m te konn ranje l. Men jenerasyon pa w la, tout sa nou genyen k pa bon, ki gen yon ti pwoblèm, nou jete l. Tout sa ki ka ranje, nou jete l. Tout sa ki ka repare, nou jete l. Se youn nan rezon ki fè ke anpil relasyon nou pa ka kenbe yo paske pou nenpòt ti krik ti krak, premye bagay nou wè se kraze kite sa. Anpil fwa, lefè ke nou gen anpil moun k ap kouri dèyè nou, nou toujou panse a kite moun ki nan vi nou an sou pretèks ke nou ka jwenn yon lòt, ou petèt ke nou ka jwenn yon pi bon pase l. Pafwa, lè gen yon pwoblèm nan yon relasyon, olye ke nou dyaloge pou nou rezoud pwoblèm nan, nou prefere kite. Pafwa sa k santi li an pwisans lan, li pa vle tande sa ki an feblès la. Ou petèt se de moun ki gen menm tanperaman, youn pa vle tande lòt, dikou, sa vin fè ke pwoblèm nan mal pou rezoud. Dezyèm bagay ankò ki koz anpil fwa relasyon yo pa ka dire, se kote ke nou rive nan faz kote moun yo damou bèl moun olye de bon moun, yo tonbe damou bèl pawòl olye de bon pawòl. Pafwa, Moun ki renmen nou an se pa li nou renmen. Moun ki vle nou an se pa li nou vle. Pafwa nou konn gen yon moun k ap tann nou epi nou menm nou chita n ap tann yon lòt ki petèt gen yon lòt moun ki petèt gen yon lòt k ap tann li. Anpil fwa, nou pwomèt sa nou pa ka bay e nou ofri sa nou pa genyen. Nan lanmou, plis ou onèt ak tèt ou, se plis ou parèt gran. Ou pa oblije bay manti pou w kenbe yon relasyon. Paske si l pa t destine pou l dire, se pa bay manti k pral fè l rete. Se pa bay manti k pral kenbe l. Paske tankou pawòl la di, tou manti pa fon, to ou ta y ap dekouvri ke w te nan manti. Lanmou mande pasyans, tolerans, respè ak dyalòg. Pa pè di bagay yo jan yo ye. Si gen yon pwoblèm, pa pè rele patnè w la, chita pale avè l, mete l alèz, di l men sa k pase, men kijan pa A plis B. Pa pè di verite. Paske plis ou bay verite, se plis relasyon an gen chans dire. Plis ou fè bagay yo byen, plis ou fè yo kat sur tab, se plis ou gen chans kenbe relasyon an. Paske plis ou nan manti, se plis ou gen chans lè yo dekouvri w, ou pa gen chans jwenn padon. Relasyon se de moun ki fè l. Ou ka toujou mande yon moun avi l, ou ka toujou mande l konsèy li, ou ka toujou di l, si w te nan plas mwen, kijan w t ap reyaji nan tèl sitiyasyon? Ou ka toujou poze de kesyon, men pa janm kite desizyon ou avi yon moun enfliyanse relasyon w, enfliyanse desizyon w, enfliyanse sa ke ou ta vle fè nan relasyon w. Paske demen se ou k ap peye konsekans lan. Pran san w, pran tan w, jere relasyon w. Pa di ke ou wè relasyon entèl tèl fason, ou ta renmen ke relasyon w lan menm jan ak pa l la. Pa di ke nan relasyon entèl yo tankou de pijon, ou ta renmen tankou de pijon tou. Non. Tout relasyon pa fèt pou menm jan. Tout relasyon pa destine pou yo gen menm fòm, pou yo gen menm tandans. Pran san w, Jere relasyon w lan jan l ye a. Eseye inove relasyon w lan. Fè l parèt pi bèl nan je lòt moun ou fè l parèt pi reyèl nan je lòt moun. Olye ke w ap chèche imite relasyon ki petèt bèl deyò, men anndan ki pa bon vrèman, ki pa bèl, ki pa gen anyen ke l ka pote. Mèsi a ou menm ki t ap gad videyo a, se sa yo m te pote pou nou jodi a kòm konsèy. Eseye swiv, eseye medite, chèche konprann kijan, ki mwayen ou ka kenbe relasyon w lan pi lontan. Eseye fè tout sa k posib pou kenbe relasyon w lan pi lontan. Pa chèche imite relasyon moun. Viv relasyon w lan senp jan l ye a, eseye inove epi w ap wè ke relasyon w lan ap dire. E sitou, evite bay manti nan relasyon yo. Toujou di verite, toujou di bagay la jan l ye.